videyo a. Celine avè nou nan kay la pou yon lòt bèl prank m ap pote pou nou jodi a. Men avan menm ke nou kòmanse, kite nou di byenveni avèk chak nouvo abòne nou sou chanèl la, ki toujou kite yon kòmantè, ki like e ki fèk abòne oswa ki pataje videyo nou yo. Videyo m ap pote pou nou jodi a, mes amours, nou deja konnen, m di n deja se yon prank. M gen yon zanmi m ki pral vin la a. Se yon prank, se yon prank. M gen yon zanmi m ki pral vin la a, m pral prank li. Paske se dènye jou m ansanm avèk zanmi sa. M pral prank li. Nou pa janm di jamè non, men sa ka rive nou pa wè ankò. Men avan ke menm li kite vil mwen an, m ap prepare yon prank pou li. Pa bliye pou ede nou pataje videyo nou yo, ede nou jwenn plis abòne pou nou kapab avanse pi devan. Se sèl mwayen sa ou kapab fè pou kapab ede nou ansanm avèk chanèl la. Ok, ret swiv ansanm avèk nou. Dakò? E pa fè konpayi a non. M tande wout sa kòmsi la, se kòmsi la moun yo deplase ansanm la. Yo jwenn, lè yo rive nan wout la, yo jwenn yon lòt gwoup moun. Yo kite yon gwoup, yo ale kite yon pòsyon. Wi, yo tou fè sa wi, gen moun ki fè sa. Bon, madanm ale kite mari, mari, e wout la sanble gen yon move nanm. Moun nan wout depi l rive ladan l, li kòm. Mezanmi, kolabore nou nan wout la wi nou men. Bon, pa sa, èske n ap pran tout nou? Kiyès? Fò nou antann nou wi. Kòman? Èske n ap antann nou pou nou fè trajè sa? Si n ap antann nou? Wi. Ak se pou Senyè a. Si kòmsi youn pa ka mache ou yon lòt gwoup moun. Non, pa m nan e pou ret la. Pou kòmsi pou nou youn pase. Bon, menm si genlè wout la menm si lòt gwoup yo ta prale, mwen m kwè nan 5. Si m mouri nan wout, youn ap rale kite m. Si youn mouri nan wout, m pa ka pote l, l ap rete. Men, 5 sa a, 6 sa a, ansanm li prale. Bondye. Non, wi, m di nou sa paske m toujou tande y ap di sa, moun ale kite moun. M tande moun kite pitit, m ta wè m prale. Boulòm nan. Pa t touche la, m ta kite l, petèt moun nan trennen l, men boul nonm nan. Oh! A vle di si w rive nan wout la ou jwenn pou sove 2 moun, w ap kite Aleandro, w ap kite Sheila, a vle di? Aleandro pa gen nonm non, Sheila ka pale. Sheila ou tande wi, Rosène pa renmen w non. Non, kòmsi Rose, si w rive yon kote, pou sove Sheila oubyen Aleandro, kiyès w ap sove? Aleandro m ap sove. Oh! Sheila? Sheila pa di sa dèyè do nou. Ou tande, non, Rosène ou pa renmen Sheila. Toutan m toujou di l, mwen menm. Oh, men ou te ka di w pa gen chwa. Pa gen chwa, Ou ta pran tou lè de. Aleandro e piti li ye, li pako gen nonm. Oh Bondye, Pa m nan la. Sheila. Ah non cheri. Ou tande wi. Wè kote m mare pye m la. Oh mwen ta di konsa. M file l, m file l. Mwen, Non. M mache a plizyè M pa dakò avè w Rosen. Non mwen ta di bon, m pa gen chwa, m pa ko konnen sa m ta fè. Bon, bon, bon. M mare l la nan ponyèt mwen la. Ann ale. Kote m trennen m. M ap grin kole, m ap grin kole avè l. De seri de montay m tande tou mezanmi. M mache avèk, m mache avèk pil mouka m yo. M fè yo fè kòd. Ok, e ou Sheila? Si ta nan pozisyon Ah, ok, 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 ok. pou sove Alejandro oubyen E pou Audrice? sove Alejandro. Li mèt kite m peri pou ki rezon? Non, Audrice, Audrice. Ah, non, sa se Audrice, Audrice. Ou ta renmen pou sove 3, ok, 3 moun wi, 3 moun ta anfas ou. Ou ta renmen pou sove Roselène oubyen Audrice oubyen Alejandro. Alejandro m t ap sove. 2 ou t ap sove ladan l. Nan 3, 2 ou t ap sove. Kès la? Audrice, Sheila, Alejandro. Ou t ap sove 2 moun. Lòt moun nan m pa konn kiyès. Alejandro ta pran premye. Ah, Alejandro, sa vre. Ah, 3 moun devan wi. Wè si Lòt la m ta fèmen je m, m pase men m. Wè si se ba li, wè si se ba li nan wout la, m pase men m pran Riley, m pran de sa yo. Ou pran ti piti a. Wi. M an afè granmoun. Dolis la tou e katè la. Men ni, omwen m te konnen w ka di konsa, bon Sheila se pitit mwen li ka fon lòt. M panse sa w tap di tou. Ofa, sa m wè a e li m konnen. Sa m wè a e li m konnen. Ou dakò a sa manman w di an men. Oh, sa m wè a e li m konnen. Wi, Alejandro, m te nan plas ou. Timoun ki fèt se li gen non. Banm chita pi po la wi. Ou genlè pa tande sa m di la. Non, banm chita pi po la. Banm chita pi po la. Roselène genlè pa tande sa m di l la. Tina pa tande nan zòrèy. Mwen pase. pase pou yo la. Mwen pase pou yo la. Mwen di w konsa. Ou gen bèl pitit fouche la. Bèl sexy, bèl fanm, bèl fanm ayisyèn. Mezanmi. Kote Chavann te di m lè li te fè kon, èske timoun ou gen menm fòm avè w? Kiyès ki te di sa? Chavann te di m sa. M di m poko konnen non, lè yo vini wa wè. Li di y ap vini, m di wi y ap vini kanmenm. Sheila potko vini? Non li potko vini. Lè li di wi, pitit kabrit la, e kabrit la li ye vre. An lè l vini. Kounye a m di w konsa ou ta renmn pou sove nou. Ay Dodo! Bèl timoun sa. Hein bèl ti Sheila sa. Epi m poze Sheila menm kesyon an, li di m li ta pran youn lòt la l pa konn kisa l ta M ta fèmen je mwen, sa k pase anba men an ta pran. Men ale menm dlo ta pran mwen. M pa dakò avè w, met pye w atè. Non, non, non. Mezanmi. Lè m gade la, e kò m ki lòt bò a wi. E sò m. Epi tou kite defo yo tou, pa la defo yo. Ah, sa se vre. Defo. Sa se vre. Kite bann defo yo, depi yon moun pa la avè w gentan keyi moun nan depi anlè. Non, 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 tou kite yo isi. Non. Bon, sa.